Jodi a nou lanse batay la. Nou lanse batay la pou nou ka atenn objektif nou. Objektif nou ki se voye gouvènman Ariel Henry sa ale. Nou lanse batay la pou n di moun Wanament nou fè solidarite avè w. Wanament cheri, e domaj, yo pa ba nou pasaj. Men si n te gen pasaj, si n te ka moute, nou t ap moute ak tout materyèl nou pou n vin bay Wanament ranfò. Kòm pou yo pa di se mouvman gang e mouvman bandi, nou ret nan Pòtoprens n ap manifeste pou n fè solidarite ak moun Wanament. Tout geto yo deyò jodi a pou nou di moun Wanament, on sèl nou ye. E tout moun tande deklarasyon tout lidè nan zòn yo, ke l te Izo, ke l te Jeff, ke l te Lanmò 100 jou, ke l te Koko Asirans. Jodi a n ap ouvè tout zòn ki te bare yo pou moun nan katye popilè yo, pou malere malerèz madan Sara yo ka vin vann ti machandiz yo gen anba lavil, pou nou di Dominiken n pa restavèk yo, n p ap janm restavèk yo. Nou gen pi bèl istwa ke Repiblik Dominikèn. Nou se yon gran pèp, nou konn abitye fè istwa e n ap kontinye fè istwa. Andeyò de batay pou n fè solidarite a moun Wanament, batay sa moun lwen deyò, se nan mouda Ariel Henry nou ye. Batay la kòmanse konsa, Ariel poze w n ap rive. N ap gen pou n pran lari nan jou k ap vini yo. Avèk nou, n ap gen pou n pran lari nan jou k ap vini yo. N ap gen pou n pran lari nan jou k ap vini yo. E chofe n ap chofe. Moun ki wè nou nan lari jodi a, chofe n ap chofe. Ariel ranje mouda w cheri. Nan mouda Ariel, nan mouda Ariel. Luis Abinader sèmante 7 fwa 77 fwa li pap tounen sou desizyon l aprè li fin kanpe madam mèdmwazèl e mesye li montre aklè a le mond antye e espesyalman avèk Ayiti li fèmen fwontyè ansanm avèk li kòm kwa ke ebyen kanal sa ki ap konstwi an andedan Wanament nan Nòdès si Ayiti li pa kanpe l ebyen pa gen anyen kap fè l retounen sou desizyon l lan. Ebyen yè ankò madam mèdmwazèl di mesye ebyen li menm li reyitere desizyon sa pou l montre jiskaprezan Ayiti li gen dwa pou l kanpe kanal la e si tout fwa l pa kanpe l gen lòt desizyon ke li menm li pral pran ki pou pèmèt e ke Ayiti li menm relasyon ke l gen ansanm avèk li pou l fini nèt nan sans sa. Ebyen pandan se tan Tout moun tande y ap pale de aksyon Luis Abinader, y ap pale de aksyon ebyen ekip Abinader la madam mesye, ebyen nan moman n ap pale la jiskaprezan bagay yo on ti jan mangonmen an Repiblik Dominikèn paske gen on seri de gwo wo fonksyonè ebyen ki ap pale nan tèt li, k ap rele, ki fè konprann ebyen sa l fè a la jiskaprezan yo poko kapab konprann li. Repiblik Dominikèn kòmanse antre nan sa ki rele w defisi. Ki defisi ke l ye? Gen anpil moun ki fonksyone andedan, se prete ke yo menm yo prete kòb pou ke yo kapab fonksyone. Genyen se kès popilè, genyen se bank ki prete yo lajan, alòske yon desizyon Luis Abinader li pran kont Ayiti sèlman koz yon seri de moun ap fè gwo defisi an Repiblik Dominikèn. Ebyen menm desizyon sa kote ke l pran ki montre ke l pap retounen sou desizyon l, ebyen kite m di w madam, mèdmwazèl e mesye, genyen yon seri de kès popilè ebyen ki fè konprann yo pa oblije al prete Repiblik Domi yon seri de dominiken lajan pou ke kapab fonksyone, gen yon seri de bank, gen bank Reservas, gen bank Popular, men prensipalman gen bank Popular la ki an Repiblik Dominikèn ki pa deside prete dominiken kòb pou ke yo menm yo kapab al fonksyone. Paske yo fè konprann ke majorite moun ki te konn ap fonksyone ansanm avèk dominiken nan zafè biznis, se sèlman Ayiti. Se sèlman Ayisyen ki konn monte an Repiblik Dominikèn al achte pou tounen al achte pou vann, pou retounen vin peye yo. Ebyen nan sans sa yo remake se kòmsi pa gen anyen k ap regle nan moman sa aprè desizyon Luis Abinader li menm li fin pran pou ke li menm li kapab koupe tout relasyon ki genyen ant Repiblik Dominikèn ansanm avèk Ayiti akoz de kanal sa kote ke moun Wanament yo met tèt yo ansanm pou ke yo kapab jwenn dlo, pou ke yo kapab fonksyone. Ebyen kite m di w, depi Abinader tande pale de Ayiti ki ap regle yon bagay pou lakay li prensipalman, ebyen sa ke rele w madam, madmwazèl e mesye, respè li pa gen sa pou Ayisyen, li pa gen l pou Ayiti. Sa ke rele w. prensip, li montre aklè li te disponib e dispoze pou l vyole tout prensip ki genyen e prensipalman, ebyen, akò ki te genyen ant Repiblik Dominikèn ansanm avèk Ayiti nan sa k gen awè avèk Rivyè Masak la, kote ke li pataje 2 peyi sa yo ansanm e lye yo tou, ebyen, kisa k vin pase? Depi Ayiti, li dispoze pran yon branch andedan kanal la, andedan rivyè la, ebyen li gen pwoblèm, li pa aksepte pou ke l kapab respekte okenn prensip e pale de Ayiti, madam, mèdmwazèl e mesye, ebyen, Repiblik Dominikèn e prensipalman Luis Abinader, li pran Ayiti kòm pi vye peyi ki te egziste, li pa konnen egzistans Ayisyen, malgre ekonomi yo an, se sou do Ayisyen ke li menm li chita. Ekonomi yo an, se sou do Ayiti ke li menm li poze l, men li menm li pa konnen yon tèl choz parèy. Ebyen, nan moman n ap pale la, madam, mèdmwazèl e mesye, kisa k pase? Genyen vandredi an, genyen dè e dè santèn Ayisyen ki deplase pou kapab rantre ann Ayiti. Gen yon seri de Ayisyen, yo deplase pou ke yo kapab vini lakay yo de manyè volontè. E konsa tou, gen yon seri de Ayisyen kote ke genyen Dominiken yo, kisa yo fè? Yo kreye mwayen, madam, mèdmwazèl e mesye, pou ke kapab pran Ayisyen sa yo, voye yo lakay yo vrèman de yon fason vrèman malerez. Men nan kisa k pase? Ayisyen yo ki deside vini, se paske yo santi yo ap maltrete yo, yo pa byen, paske depi semèn ki sot pase a, te gen yon lwa ki te deja pase, gen yon dekrè ki pase, depi se Ayisyen ke yo ye an Repiblik Dominikèn, ke l te legal, ke l pa t legal, yo pa gen dwa pote Ayisyen sa yo nan machin piblik. Ni sou moto, ni taksi, ni gwo gwagwa yo ki reprezante gwo bis leta yo, yo pa gen dwa pote Ayisyen nan machin nan sans sa a. Ebyen, Ayisyen ki vin santi ke li ap viv yon fason vrèman ki pa nòmal an Repiblik Dominikèn, yo prefere antre lakay yo. E se nan menm kad sa a tou, ou vin jwenn genyen menm nèg sa yo, yo dispoze tou, yo disponib pou pran Ayisyen sa yo, pou foule yo lakay yo, voye yo lakay yo, paske pou yo menm, yo wè ke Ayiti, li pa vo anyen pou yo menm. E, yè, madam, mèdmwazèl e mesye, Luis Abinader, li menm nan sa ke li menm li antre, li di li pa gen pwoblèm jiskaprezan pou ke kapab genyen yon sètèn relasyon ansanm avèk Ayiti, men pi gwo bagay la, pou ke kapab gen sa, se kanal la ki sipoze kraze e ke fwontyè sa li menm li kapab ouvri. E si toutfwa kanal la pa kraze, ebyen fwontyè sa l ap kapab fèmen pou jiska nouvèl lòd, zafè ouvri kanal la, li pa konnen sa, sa li pa nan kalandriye Repiblik Dominikèn e li pa nan kalandriye pa l tou. Sitiyasyon an, li parèt vrèman konplike, men an depi de tou, kanal sa ki ap konstwi an, ki reprezante yon kalòt ke Ayisyen li bay, ebyen, Luis Abinader, nou p ap di yo bay Repiblik Dominikèn, n ap di premyèman li bay Luis Abinader, paske se li menm pèsonèlman nan konsèy la ki pa tande konsèy, ki pran desizyon an pou ke l kapab kanpe kont Ayisyen, kanpe kont Repiblik Dayiti. Ebyen, madam, mèdmwazèl e mesye, menm kalòt sa, pou montre ke se pa moun Wanament ki bay Luis Abinader kalòt la, lòske w genyen, gen moun Fò Libète ki debake an chango, madam, mèdmwazèl e mesye, pou ke yo kapab pote kole, pote solidarite yo ansanm avèk moun Wanament. Non sèlman yo parèt fizikman e yo parèt avèk espès tou, kote ke yo pote kichòy pou moun Wanament, pou ke kapab mete men nan pat la, pou kanal la li menm li kapab fèt. E genyen moun Okap tou ki debake tou. Lòske yo rive, yo pote koze, yo pote afè pou moun Wanament, pou montre Abinader se pa sèlman moun Wanament k ap fonksyone, ebyen kanal la se tout Ayiti li menm ki ap fè l. Ebyen moun Beladè tou, lòske yo parèt, yo montre Luis Abinader, yo montre tout Repiblik Dominikèn, kanal la gen yon sig ki an vòg nan moman n ap pale la, li rele KPK. KPK, li vle di kanal p ap kanpe. Se kontinye ke li menm li ye, se fè kanal pou moun kapab jwenn manje, pou yo manje an Repiblik Dayiti, pou yo pa mete pye yo an Repiblik Dominikèn, pou yo pa al pran imilyasyon. Sitiyasyon an, madam, mèdmwazèl e mesye, se yon gwo kalòt li ye pou moun ki ap viv an Repiblik Dominikèn, paske, ebyen, Luis Abinader li menm li di l p ap kanpe, ebyen, ki sa k pase andedan Wanament? tout peyi Dayiti kanpe ansanm avèk li pou yo di l, ebyen kanal la li menm li p ap kanpe. Yon lòt kote, madam, mèdmwazèl e mesye, genyen Claude Joseph. Mesye sa a, madam, mèdmwazèl e mesye, li debake yè. Pandan ke l debake, an kòm jan sa li menm li te anonse, ebyen ta sipoze gen yon mach. Mach sa a ki ap fèt la, pou kiyès ke li menm li ye? Ebyen se pati EDE a angaje ki deside, w ap gade towo a, madam, mèdmwazèl e mesye, li menm ki nan tèt pati an, ki se Claude Joseph, ebyen ki sa l te fè? Li te anonse mach la ki gen pou fèt. Yon mach nan lide pou kouri dèyè Ariel Henry ki p ap regle anyen nan tèt pouvwa a. Li te fè konprann, ebyen dimanch k ap 17 septanm 2023 a, kote ke tout li envite tout moun nan tout 10 depatman an pou yo mete kò yo deyò pou ke yo kapab fè konnen ke piske Ariel li p ap regle anyen, li dwe kite tèt pouvwa a pou ke yon lòt moun vin ranplase l pou ke yo menm yo kapab òganize eleksyon e tout sa ki gen pou fèt pou yon moun, pou Ayiti kapab genyen yon prezidan ki eli. Ebyen nan sans sa. Yè, efektivman vre, yon seri de moun debake Lali, Dèlma, Chandmas ak plizyè lòt kote, kote ke madam, mèdmwazèl e mesye, pati EDE a, yo te mete kò yo deyò, tout moun te montre aklè ke yo te swaf mach sa a, kote ke pi gran misyon ke l te genyen, se non sèlman pase nan tout kote sa yo, pou ke l kapab rive MSO pou l delivre yon mesaj, ebyen ansanm avèk tout moun e prensipalman pou l montre, ebyen, Premye Minis Ariel Henry kisa bagay la li menm li ye. Ebyen, yè, lè l rive egzakteman andedan MSO, ebyen, l delivre mesaj la, li fè konnen ke Ariel Henry se yon antinasyonalis. Ariel Henry se kòkòt avèk Figaro ke li menm li ye, ansanm avèk Luis Abinader ki pran desizyon pou fèmen fwontyè a, non sèlman fèmen fwontyè, ebyen Ariel Henry li pa janm di anyen paske l te deja fè konprann ansanm avèk ekip Luis Abinader la, sa moun Wanament ap fè a li menm, li pa konnen l, sa se zafè pa l, ebyen gouvènman an swa li pa konnen anyen ki ap regle. Ebyen jodi an madam, mèdmwazèl e mesye, tout moun wè aklè kòman ke Claude Joseph, jan ke li te debake an tout kote sou beton an, li t ap kouri, li t ap mache, li t ap manifeste, menm jan ansanm avèk tout moun ki pote kepi vè, answit mayo blan, gen ki pote chemiz blan, ebyen sa, tout moun te wè madam mesye, sitiyasyon an, li te vrèman a la pòte de pati politik sa, kont Ariel Henry ki reprezante yon gwo pwoblèm pou popilasyon an selon moun ki ap viv nan pati EDE a. Bagay yo parèt dejenere, men malgre tou madam, mèdmwazèl e mesye, mwen depi de tou kapab remake jan moun yo te soti an, mwen pral envite w kapab wè jan moun yo, yo te mete kò yo deyò, yo soti an mas. Kòman ke yo te swaf yon tèl mouvman parèy, paske pou yo menm, se sa ke yo menm yo t ap tann. Ann gade. Pase. Boulos Chabanel tou, nou pa ka pe ansanm avè l. Boulos Chabanel tou, nou pa ka pe ansanm avè l. E nou mande popilasyon ouvè pou Jean Salim nan pase, pou sa 2 a sa jwe. Nòmalman, se sa nou mande. Ann ale, dife lage. Vwala, jan w sot gade a, moun yo te nan tout, sou tout wout la, y ap manifeste, yo fè konprann a Ariel Henry, sa se twokèt la, chay la dèyè. Sa vle di, ebyen sa se yon premye sòti ke li menm li ye, ebyen kapab gen posiblite pou gen lòt sòti ankò, men tout moun ap tann efektivman pou wè èske sa ke, ebyen, responsab pati politik EDE a li menm li di a, èske li menm li ap respekte, an palan de sa se twokèt, chay la dèyè, paske jan bagay la li menm li ye, yo fè konprann ke de Ariel Henry genyen. genyen 2 zan nan tèt pouvwa a, enben se pa anyen ke li menm li regle, moman an rive pou ke li menm li mete chay la atè, pou ke yon lòt moun pran l pou wè kapab pote l pou popilasyon ayisyèn nan, dekwa ke pou chay la l pa peze do popilasyon an, ebyen popilasyon li menm li kapab fè wout avèk moun ki dispoze e fè wout ansanm avèk li, moun ki dispoze ba yo manje, moun ki dispoze mete posiblite pou ke yo kapab rale yon souf nan sa ki gen a wè ansanm avèk konstriksyon e sitou avèk konstriksyon ki ap fèt madam mesye nan rivyè masak la. Paske moun yo yo dwe jwenn manje pou yo fonksyone nòmalman. Se toujou yon plezi madam mesye pou ke nou menm nou al bouske enfòmasyon pote l pou ke nou kapab enfòme w men pa bliye ke toujou rete konekte avèk nou yon fason pou pa pèdi youn nan emisyon ke nou menm nou poste yo. Kanta nou menm nou lage cha a n ap wè trè byento nan yon lòt emisyon. Bonjou, bonswa.